Prezidan Repiblik la, Ekselans Jovenel Moïse, nan tèt yon flòt materyèl lou rantre nan Lamadèl, komin Gantye, samdi 28 avril 2018 la. Nan prezans plizyè minis, palmantè ak lòt otorite, chèf leta a lanse travay kiraj ak andigman Rivyè Blanch nan Lamadèl. Travay sa yo k ap egzekite nan kad deplwaman karavàn chanjman an nan depatman Lwès la, se siy ki montre aklè volonte prezidan Jovenel Moïse pou met yon bout nan peripesi moun Lamadèl, zòn Ti Mache ap pase a chak fwa lapli ap tonbe. Nou vini nan Rivyè Blanch pou n mete dlo a nan wòl li, pou n fè Rivyè Blanch jodi a ka desann tou dwat pou l ale nan lanmè, pou l pa ale anvayi moun nan Ti Mache, pou l pa ale anvayi moun nan lòt lokalite, moun nan Tomazo, moun nan Kwadèboukè. N ap met Rivyè Blanch nan wòl li. Se kò jeni militè a k ap egzekite travay sa yo, jan li mansyone nan misyon fòs lame Dayiti a, ki se yon lame pwofesyonèl ki gen pou jwe gwo wòl nan lit k ap mennen pou mete peyi a tout bon vre sou ray devlopman. Ekipman yo vini la a, nou wè genyen militè ki kanpe dèyè m nan la a. Jenn gason ki se yo menm ki pral opere ekipman sa yo, gen enjenyè la pami yo. E se pou sa nou te di ke lame a, se sa, se te wòl li. Se yon lame au service du développement. Jodi an, lame sa a, tout zam de gè l dèyè l la. Men am de gè yo. Gwo bouldozè, gwo eskavatris, gwo konpaktè, gwo kamyon, se zam de gè lame sa a. Paske se yon lame ki an gè ak soudevlopman, se yon lame ki an gè ak pwoblèm anviwònmantal ke peyi a genyen. Se yon lame ki an gè ak lamizè ke pèp la ap plonje ladann de jou an jou pi plis. Nou an gè avèk tout pwoblèm sa yo. Se yon lame ki an gè ak la kòripsyon, paske se yon gangrèn ki anpeche ke peyi a jwenn tout sa l bezwen. Atravè karavàn chanjman an, Prezidan Jovenel Moïse kreye kondisyon pou moun nan kat kwen peyi a gen lavi miyò, pandan l ap mete estrikti pou ranfòse enstitisyon yo epi rann kolektivite yo vin pi djanm.